Ou sou Alpha One Media, Radiographie bon à savoir. Nou pral fè radyografi tout. De kisa nou pral pale? Nou pral pale de pastè vodou babilonyen yo. Pastè k ap dechèpiye fidèl yo, se de yo nou pral pale. Pran ti chèz ba w, vin chita tande yo, vin wè yo. Sa w ka wè m ap montre w yo, sa w ka tande w ap tande yo. Yes. M chache yon pakèt pastè vodou babilonyen pou ou la, m pral prezante yo ba ou. Envite yon lòt moun vin tande, vin gade. Ou menm ki pwotestan, ou menm ki pwotestan ou pwotestan? Pwoteste, pwoteste ou pwoteste? M pa konn vèb la. Ou menm ki di ou pral nan syèl. Ou menm ki di w ap tann Jezi vin chèche w. Ki kote w te li sa? Ki pastè k di w men vèsè ki di Jezi ap retounen ap vin chèche w la? Listwa biblik te di, gon nonm yo te rele Jezi ki te sou tè sa. Li fèt nan Bètleyèm. Lè w pale de Bètleyèm, li nan nò Lafrik. Nan nò Lafrik. Ebyen, yo di nonm sa, li te konn fè gwo mirak. E menm gwo mirak li te konn fè, ebyen, gwo mirak sa yo vin kont li. Ebyen, se menm gwo mirak sa k touye misye. Ebyen, misye, listwa di misye te gen pouvwa. Misye resisite pami lèmò. E te gon nonm yo te rele l Toma. Toma sa pa t vle kwè. Enben, Toma sa, misye te parèt sou li, li di Toma, touche m. Gade kote yo te pyese m yo, men mak yo la. Toma di, a, men se ou. Enben, apre sa, misye pase kèlke tan avèk disip yo. Se listwa ki di sa. Listwa ki di sa. M pa t la, m pa t konnen. M repete apre listwa. Yo di misye moute nan syèl de jou, e misye, pandan misye ap moute, misye di lòt yo al preche levanjil partou lemond. Misye genlè te menm di yo tou l ap retounen, e l ap vin prepare yon plas. Kisa m di la? Listwa di ke misye ap retounen vin prepare yon plas. Li pa di l ap vin chèche w pou al nan syèl. Si m te gen chans, m te ka fè w tande kisa pastè Davius te preche. On bèl mesaj. M te renmen, m te retwouve m nan mesaj sa. Pastè a di w ke pa gen o, pastè Davius, lame ti manchèt, pastè lame ti manchèt la. Li di ke pa gen okenn kote ki di ke syèl la fèt pou lèzimen. Bondye kreye syèl la pou Bondye kreye syèl la pou li menm avèk anj yo. Latè l kreye l pou lèzimen. Se sa k fè l di w, ou soti nan tè e se latè ke w manje. Ou pa konprann. E la m pran w lan. Se la m pran yon pakèt pwotestan tèt anba k ap aprann levanjil tèt anba. Epi gon pakèt pastè tèt anba, anba tonèl tach tèt anba, k ap preche levanjil tèt anba, ke loksidan pote ba yo tèt anba, e yo kontinye ap preche levanjil sa a tèt anba. E gen ladan yo konn li, yo preche levanjil la tèt anba. E yo menm garanti w, si w pa pran levanjil sa a, ou pral nan lanfè. Ki kote ou te wè lanfè? M pa konnen. Moun ou gen dwa di m pa kretyen, I don't care. Ou gen dwa di, oh, ou pa kretyen non ou menm. Ou p ap sove. I don't care. Lavi m pa nan men w. Lavi m pa depan de ou menm. Si mwen lotrejou m pa mouri, lavi m pa depan de lòm. Lavi m depan de èt enèji siprèm ki anwo nan syèl la k kreye tout sa k egziste yo. Se de li lavi m depan. M pa care de yon moun ki di ou pa kretyen ankò. I don't care. Dayè ou pa ban m manje. Ou pa peye bill pou mwen. Ou pa konn kijan m viv. Ou pa konn kijan m dòmi. Ou pa konn kijan m leve. Ou pa konn kisa m fè pou m viv. Lè m malad ou pa konnen. Lè m malad ou pa mennen m kay doktè. Ou pa gen asirans ke w ban mwen. Se mwen k peye asirans mwen, m travay, m peye asirans mwen pou ban m papye pou m al kay doktè lè m malad. Se Bondye a doktè k geri m. Sa vle di m pa depan de okenn fo pastè, ransè, kretyen, radotè. Hein, lè m ap pase yon live ou vin di m, oh ou bezwen Jezi. M gen Jezi a lontan, depi m timoun m gen Jezi a. Depi m timoun grann mwen te ban m Jezi. M grandi avèk Jezi a. Manman m te ban mwen l. M vin isi Ozetazini, yo reban mwen l ankò. M pran l. M pran sa k bon ladan an. M pral pataje avè w kèlke ransè pastè vodou babilonyen k ap dechèpiye fidèl, ki kwè nan vagabon sa yo, k ap pot kòb legliz. Kontinye pote kòb ou legliz. Pastè a di nou, Les cieux sont les cieux de l'Eternel. Epi l pa vle di rès vèsè a. Paske rès vèsè a p ap bon pou li. Les cieux sont les cieux de l'Éternel, mais il a donné la terre aux fils de l'homme. Li pa bay lèzòm le ciel. Il a créé les cieux et la terre. Li kenbe le ciel pou li. Il a donné la terre aux fils. Li bay latè aux hommes. Li fè nou avèk limon de la terre. Pou nou viv, nou manje sa k sot nan tè. Lè w ap manje yon mòso yanm, e tè w ap manje. Lè w ap bwè yon vè lèt, se tè w ap bwè a. Lè w ap manje yon grenn bannann. Selon Luc 12, verset 2, car il n'est rien de caché qui ne doive être découvert, rien de secret qui ne doive être connu et mis au jour. Nou salye tout fan Enkondisyonèl, Alpha One Media ki Chili, Brezil. M pa janm bliye moun Chili yo, paske gon pakèt Ayisyen k ap viv Chili. M pa ka bliye moun Brezil yo, gon pakèt moun Brezil la. E m pa ka bliye non egalman e moun k ap viv an Ajantin. M pa ka bliye moun Lafrans. M pa ka bliye moun Ozetazini, moun Kanada, moun ki Meksik. E m pa ka bliye egalman tout Ayisyen ki atravè Lakarayib e le chef-lieu se Ayiti. Ke ou vle l ke ou pa vle l. Le chef-lieu de tous les pays de la Caraïbe se Ayiti. Ayiti se 11 milyon Ayisyen ki fè peyi sa a. Enkli Sendomeng trè pwochènman k ap fè yon sèl il. Se yon sèl il li ye. Toujou al gade konstitisyon 1805 de Desalin nan, li di ke lil Dayiti tout antyè se pou Ayisyen ke l ye. Menm si w wè jodi a gen yon Sendomeng, gen yon Abinadèl, k ap chase Ayisyen kòm la chasse aux souris ou kisa? M pa konnen k ap pèsekite Ayisyen. Jou va, jou vyen. Jou va, jou vyen. On jou ap gen lapè. On jou ap chèche yon Dominiken pou fè remèd ou p ap ka jwenn. Se mwen ki di w sa. Si w pa kwè m, m pa di w kwè. Sa k gen pou fèt ap fèt kanmenm. E jou a pwòch. Jou a pwòch. Jou a pa lwen rive. Jou a pa lwen rive. Jou a pwòch. Si w vle kwè m, kwè m. Si w vle tande m, tande m. Bon. Ann nou wè ki pastè ke nou pral pataje avè w la. N a pral ranmase lajan ki vin nan mezon Lesenyè. N a pral ranmase kòb ki vin nan mezon Lesenyè. Dayè, anpil moun yo ki pa vini an, n a pral bay kòb pou yo. Ha, n a pral bay kòb pou yo. Se pou nou chanje fason adore Lesenyè. Tout bagay chanje. Ou pa wè moun ki konn ale nan makèt avèk 100 dola, kounye a avèk konbyen n ale? 250. Sa w te konn achte pou 100 an, se 250 li ye kounye a. Nou wè venn legliz la, venn legliz la te konn pran 65 dola gaz. Jodi a m fè yon eksperyans, m al mete gaz ladan, li pran 125 dola gaz. Nou tande sa m di? Pou y fil 125 dola. Menm 125 dola, m wè li manke yon ti bagay, si m te gen lòt 5 dola m te mete, li ta ka pran 130. Enben, m pa ka kontinye toujou ap adore Lesenyè avèk yon grenn dola, avèk de grenn dola. Se pou nou chanje fason pou nou adore Lesenyè. Si m te konn bay 5, kounye a m pa, se double pou m, ou pa tout bagay double, tout bagay double, se double pou m double, m bay 10. Si m pa t konn bay menm, enben m pran training pou m bay. Men m deplase pou vin bay Lesenyè. M p ap kite yon moun chita la, si w pa ka, si w pa gen kòb, vin chita nan kòbèy la. Ou ka tande sa m di la, si w pa gen kòb, chita nan kòbèy la, bay tèt ou, bay Lesenyè tèt ou. Epi kounye a, ma gen moun k ap dòmi legliz la pou bale legliz la, pou ki clean legliz la, bay tèt ou. Oh, oh, bal. Paske Dieu dit on ne peut pas paraître devant le Seigneur avec les mains vides. Pastè sa, m pa konn non l, m pa ka jwenn non l. E se yon pèsonaj, m gen plizyè ti videyo ke m pran de li, m pa konn non l. Misye mande pou ke ofrann nan doub. Rezon an, misye di konsa, nou gen enflasyon, gaz moute, manje moute, fòk ofrann nan moute. Èske sa misye di a biblik? Ou menm pwotestan an, k ap swiv vagabon sa yo, k ap swiv votou sa yo, k ap swiv dechèpiyè babilonyen sa yo. Moi, je les appelle des vautours babyloniens. Ou menm k ap swiv yo, k ap tande yo, k ap dechèpiye w, k ap fè w kwè pa lafwa, depi w bay, sa w bay la, l pral miltipliye. M konn se travay pou travay pou sa w gen l miltipliye. Ou pa Jezi, ou pa pwofèt Jezi. Humm se Jezi sèlman k pran pen k miltipliye l pa priyè majik li, pa pouvwa majik li, ou pa gen onksyon sa. W ap koute votou babilonyen sa yo ki di w si w bay, sa w lè w rive lakay w ap jwenn plis, si w pa bay tou yo modi w, si w pa bay yo ka retire sou men yo. Menm jan vakabon yo rele Gregory Toussaint nan Miami an, ki kap fè 40 jou jèn nenpòt 3, 4 fwa pa ane, ki di w konsa si w pa bay, hein, nonm ou wè ki tap pran, m pral vini a misye, m pral poste misye la, nonm ki tap pran pwen gou lajounen an, li di w, ee si w pa bay map twouble sou men yo. Map chèche videyo sa m pa ka jwenn l, yo genlè efase l. Se yon videyo m te sipoze kopye, m pat kopye l. Enben li yo efase li. Paske depi m te gentan kopye l sou PowerPoint mwen, yo pa t ap ka efase l. Li t ap la ajamè. Malerezman, m pa t gentan kopye l. Misye di w si w pa bay ofrann, enben l ap twouble sou men yo. E l ka twouble sou men yo. Te gen youn ki di m sa. Julio. Pa se Julio ki di m sa, w O m ka retire w benediksyon wi frè Fouchard. M la toujou nan boul figi yo. Ann tande rès vakabon sa k ap radote, k ap ranse. Ou pa wont? Nan ti chanm kay wap viv wi. Epi lè ou wè yap konstwi konsa nan Ayiti, yo pa bay kòb legliz ankò non. Yo pa bay kòb legliz ankò non. Epi yap bati an Ayiti, yap maltrete tèt yo. Yap maltrete tèt yo, menm manje yo pa ka manje. Mwen gen de lè depi se moun legliz mwen m konnen kap bati an Ayiti yo pa gen machin, lè yo rele m pou rayi m di m pa kapab. Pase mwen pou map kouri machin map kouri a, se paske m pap bati an Ayiti. E kite m di w kenpòt moun kap bati Ayiti ou voye bati an Ayiti, ou wè kay ou a ki fèt la se 2 oubyen 3 kay yo fè sou do w wi. Se 2 oubyen 3 kay yo fè sou do w wi. Ou gaspiye gras Bondye. Ou gaspiye benediksyon Bondye. Anvan w gon tèt fè mal ou mouri paske w pa ka achte medikaman. Kretyen nou pa ka pran desizyon san Bondye. Aah kòm li m pa konnen li menm si l konn ap peze abitye peze mouda li menm, peze mouda nèg yo, peze mouda gason, peze mouda fanm. Li di w vin poze mouda w nan kobèy la si w pa gen kòb. E l kanpe bò kote w, ou pa gen dwa chita, fò w leve kanpe foure men nan pòch ou. Èske w tande byen sa m di w? Èske se mwen k ap fè pawòl? M p ap fè pawòl. M ap chèche tout votou babilonyen ke w kanpe dèyè l, ke w kwè nan yo, ki di k ap mennen w nan syèl. Jodi a m di w sa, ou pa pral nan syèl. Ou pa gen yon kò ki fèt pou lesyèl. Ou gen yon kò ki fèt avèk fatra latè ke Bondye te itilize pou l fè w. E w ap tounen nan menm fatra latè sa a. E lè w tounen nan fatra latè sa a, se menm kò sa a ki pral fè latè grandi pou l pouse plis manje sou latè ankò. M regrèt wi. M gen ti videyo a, m ap fè w tande yon ti bout. M ap fè w tande yon ti bout alafen kote pastè Davius t ap bay vèsyon pa l sou ou ki di k pral nan syèl. Gen pastè k di w pral nan syèl. Lè w rive nan syèl la w p ap bezwen manje. Anyen w p ap bezwen manje. Bondye pa t kreye w pou w te manje. Depi w fè pati don legliz, ou pa gon anvlòp di non se sal ou vin sal legliz la. Non non gadon sezisman. Banm yon amèn la non, banm yon amèn. Gèt manman w. Banm yon amèn. Gade m byen respekte l li byen bèk li. Kite m di w, lè se ofrann ou fè konbyen kòb ou bay? Kèt! Sa fèk vini. Bon m mete 5 dola. Anpi. Paske mwen, lè m gade panye yo, m pa wè 20 dola. Kèt, gade yon pawòl mesye. Moun pa bay 20 dola nan ofrann. Ou konn benyen chawony. Ou pa bay 50 dola nan ofrann. Ah! Anita, bon m pran yon kout kleren. Ay fout! Pou mwa, si w fè 3 vwayaj legliz la. Sa l ye la? Ou bay 5 dola, konbyen kòb ou bay? 15 dola. Gwo bagay wi mesye. Ou bay 15 dola pou mwa. Kalkile w 15 dola pou mwa, sa 15 dola ka fè? Gyèt manman nou, Jezi Kris frape yo! Pèp ayisyen nou pral kriye. E sa ki fè nou fè tout pastè ayisyen fè tansyon, nou fè yo fè sik, nou fè yo fè kolestewòl. Isha! Lè w nan yon mortgage epi yon fidèl bay 15 dola pa mwa. Anmwey! Anmwey! Li ka dòmi? Li pa ka dòmi. Poukisa? Pastè a pa ka dòmi. Hey! Yo, gèt manman w. Avèk lè men vid. M pral fè w tande yon lòt ti bout videyo ankò de votou babilonyen sa, m pa konn non l, e m ta swete ke lè w ap gade videyo sa, si w se yon moun ke w abitye wè w konnen l, ekri non l pou mwen, pwochèn fwa m a pale plis de li. Tande yon lòt ti bout videyo ankò. Sitou kowona vini, moun nan pa vin legliz chita chita i lakay, i pa vini, i pa voye. Sa kap peye bil la pou ou. Ou wè, ou wè legliz ameriken, menm moun ki mouri ap kontribiye legliz la. Get yourself in! Depi ou fè pati don legliz, ou pa gon anvlòp di non se sal ou vin sal legliz. Wè la, tande byen minisiezman sa m pral di w. Misye di w konsa, si ou vin legliz la, ou pa pran yon anvlòp pou bay dim ou, pou bay ofrann ou, pou bay lakòlèt ou, retire w legliz la. Nan tout legliz w ap, tande byen atantivman sa m ap di w la. Ou pa remake nan tout legliz w ale, nèg yo gen yon anvlòp jòn ou yon anvlòp blan ke yo ba ou, yo fè w ekri non w sou li. Ou pa konn poukisa yo fè w ekri non w sou li a? Ou konn poukisa? Non? Ou pa konnen? Enben m pral di w poukisa nèg yo di w ekri non w sou li. Nèg yo di w ekri non w sou li pou yo ka kontwole konbyen dimanch ke w bay. Humm, ou pa t konn sa? M fè yon tiktok sou sa. Yo ekri, yo di w ekri non w sou li, o yo ekri non w sou li, yo ba w anvlòp la, ok, sa l soti nan men w, epi yo tou ekri non w sou li, sa se frè entèl. Nan 52 dimanch ke loksidan kreye pou l ka dechèpiye w la, ebyen y ap wè konbyen 52 dimanch ke w bay ofrann e ki kantite ofrann ou bay. Se pou lè ke w nan nesesite w nan bezwen, swadizan yo di yo ka ede w ou menm ki nan bezwen, Lè w di, bon, m nan nesesite, m gon moun mouri la, m bezwen 5000 dola prete la. Lè w al kot pastè a, li va di, bon, m pa reskonsab e sekretarya non, e kot sekretè a pou ale wi. Lè w al kot sekretè la, li di w, oh, se kote trezorye a pou ale, se li w ap bagay. Pandan se tan yo tout gentan kominike, oh, frè entèl te vin la wi, frè entèl te vin la, li bezwen 5000 dola. Enben, konbyen kòb li bay? Kounye a, trezorye sa pral gade nan kaye, pral defete paj kaye a. Yo pral wè ke nan 52 dimanch lan, se 22 dimanch sèlman ou te bay. Osinon se 15 dimanch sèlman ou te bay. Yo pral di w, frè Pitè, frè Pitèsonn, sè Majela, sè Jezila, well, ou pa t ba yo ase kantite de kòb, men sa ke n ka ba w pou fè antèman. O yo ba w, yo prete w 500 dola, on 1000 dola, yo di w se sa yo ka ba w. Ou la avè m? E rezon an sa wi. Se pou yo ka kontwole kilè w bay, kilè w pa bay. Ann tande sa votou sa a di. Mwen menm se yon, m rele yo votou babilonyen. Sa vle di ke li bezwen ofrann avèk biyè 20 dola, 50 dola, 100 dola. Lè l gade panye a, li pa wè 20 dola. Li voye je l nan panye a. Sa vle di se yon moman, Ou al pase legliz la, ou al achte yon moso priyè, yon kout priyè, yon kout amèn, yon kout benediksyon, se achte ou al achte. Se sa k fè m te fè yon TikTok, mwen di w ke si w panse w al nan legliz pou rezoud pwoblèm ou, enben se plis pwoblèm ke w jwenn. Paske lè w rate jou w pa vini yo, yo mete non w nan kaye kòm moun ki dwe. Se kòmsi se yon store, se yon plas kote yo vann pwodui, ou t al achte, ou pa peye, ou dwe, enben non w nan kaye. Ann kontinye tande. Ou te voye misye al etidye pastè? Èske w te voye misye al pran pwen te pou l te pastè, pou l te tewolojyen? Ou pran mortgage ou, pran mortgage ou sou non fanmi w. Dayè, lè w pa pastè ankò, se pitit ou k ap dirije legliz la. Lè w, si w ta mouri kounye a, se madanm ou ki pran legliz la. Se frè w ki pran legliz la. Se jenera, fanmi w ki pran legliz la. Fidèl pa ka pwoche. On fidèl pwoche, ou k ap pran l. Ou ka menm mouri, pran prizon, tout bagay. Yo pral mande w kijan w siyen. Gen yon sè ki te di m sa wi. Hein? M bliye non l, madan pastè a. Li di m, frè Foucha, legliz la se pou ou li ye? Mwen menm m konnen legliz se te pou nou tout. Hein? Kiyès sè sa rele ankò? M bliye non, m pa chita menm kote avè l lontan. M pa bliye yo, m pa bliye sa yo di m. Men m trè pridan avè yo tou. Li di m, men frè Foucha, legliz la se pou ou li ye. Mwen menm pou mwen menm, on legliz yo kraze m swiv yo, m te ka mouri tout bagay. M kraze legliz la ansanm avè yo, n al fè pa nou. Enben frè mwen, sè mwen k ap tande m, yo di m si legliz la se pou mwen. Yo tèlman di si legliz la se pou mwen, menm pastè a di l ka retire benediksyon m, paske l tèlman fè gagòt, fè radòt, lè y ap predi zòrèy mwen di sa w ap fè a pa bon, enben mèt la se mwen l bay sanksyon. M di mèt la m pa ka pran sanksyon an nan, siye dèyè w avè l, ok. M vire mouda m kite legliz la. Misye t al chèche m bak ankò, m tounen, that's ok, men m kite. Èske w la avè m? Sa vle di ke ti kòb ke w fè a, gen nan nou menm ki p ap travay pou gwo kòb, espesyalman si w pa pale ase anglè. Gen nan nou menm ki legliz la, nou pa gen papye, se yon ti djòb kèlkonk nou jwenn. Gen nan nou menm, e se de twa ti djòb n ap fè pou ke nou peye apatman kote n ye a. E nou pa menm ko gen yon kay. Lè w gen yon ti jere tiye zen k rete nan men w fò w voye ba fanmi w, an menm tan tou, si w gen yon vye tè anba, enben, lè w chanje 100 dola l ba w 200 dola. Enben la, apati de la, w di, ann kòmanse poze de blòk. Paske tout Ayisyen renmen gen kay pa yo. Ou tande kisa votou a tou? Mwen, m rele yo votou. Ou konn sa sa vle di votou? Votou se bat k ap manje vye vyann santi foudangrès, vyann ki rete atè sou lè lye. Yo rele yo votou. Yo pa, yo manje ni vyann ni zo. Hein? Sa vle di yo pa kite anyen. Se jan de moun sa m ap fè w tande la. Tande kisa l di? Li di, w ap bati kay Ayiti, ou p ap bay dim legliz. Kisa bati kay ou Ayiti gen an rapò avèk legliz? Paske l di w li pran yon mortgage, èske w te voye l al pran mortgage? Ou pa t voye l al pran mortgage. Enben l pran mortgage la sou non w, sou do w, sou do lòt yo, inyoran menm jan avè w, enbesil menm jan avè w, pa gen konprann menm jan avè w, aveugle menm jan avè w, e sou do w li pran l. E se ou l ap fè peye l. M pral ba w yon ti egzanp. M gen yon pastè m konnen, lè m fèk vin isi, moun lakay mwen mennen m legliz la. Men piske m vini, e misye wè nan mwen mwen potansyalite mwen, tout bagay mwen, entèlèk mwen, bagay sa yo, misye mete mwen bagay, bon, m ann al legliz, bon, ou konn wè just kòm ou ye, e yo mennen w legliz, ou ale. Bat mwen m pa t, a pou m onèt avè w, e katolik mwen te, m pa t pwotestan non, mon frè, patriyòt yo. Bon, m, dizon m a Bondye, m asepte Jezi, tout bagay sa yo, m manm legliz, m vin bonitè legliz, tout bagay. Lè m rive a se moman misye te genyen yon kòb sou kanè plis legliz, plis tè. Sa se yon pa yon anekdòt m ap, pa anekdòt, se yon egzanp m ap ba w ki pase, m te la kòm temwen. Misye al nan bank lan al fè yon prè, bank lan kalifye l pou prè a. M pral di w prè a apre. Kòman bank lan fè kalifye l? Daprè sa m tande e se verite l te la, misye te gen 78 mil dola sou akawont legliz la, men se sou account pèsonèl li yo ye. Legliz kraze, tout kòb rete pou yo. Menm jan avèk anba la, kote m te ye a. Legliz kraze, tout kòb la rete pou la fami. Les Julio. Mwen m repete, m pa gen pwoblèm avè yo. Si yo vle fache avè m, fache avè m. M bay verite yo. Ebyen, bank lan kalifye misye pou 1 milyon 700 mil dola. On Ayisyen ki kalifye on prè nan bank pou 1 milyon 700 mil dola. Misye jwenn on Ameriken ki gen on vye lekòl kèlkonk, misye aprann bishop ladan, l aprann doktè ladan, tout bagay sa yo. Menm madanm ni, madanm ni mouri aktyèlman la, m p ap fè manti sou li, que son âme repose en paix. Menm madanm ni li fè doktè. Lè madanm nan fini bagay, misye ensiste moun legliz la se doktè pou yo rele madanm ni. Doktè kisa ou pa konnen. Madanm nan pa menm ka byen preche menm. Men yon bon lekòl li di mwen li bay madanm nan kay. En misye bishop, misye gen PhD nan men yon vye ameriken, misye te lwe legliz nan men l, m te la m temwen. Misye te lwe legliz nan men l, epi ameriken sa te gen yon lekòl l ap fòme moun, m pa konn si se yon lekòl di dimanch, si se yon lekòl di samdi, si se yon lekòl di mèkredi. Adan misye te aprann doktè, misye aprann PhD, misye aprann whatever bishop. Lè bank sa ba misye 1 milyon 700 mil dola a, se sou do fidèl yo, tande byen sa m ap di w la wi, m p ap bay manti non, se verite m ap ba w, m te la kòm temwen wi. Misye achte tout pi bèl kostim ki genyen yo le dimanch pou l mete. Lè w wè misye ap preche, se vole sou chè a, misye preche an anglè nèt, se kòmsi misye pa pale vye anglè a ankò, anglè kolboso wi, pa bon anglè non. Vye anglè ayisyen kolboso. E misye isi lontan. But ou ka konprann kijan misye rantre, m pa konnen kijan li te vini, pa bato, pa avyon, pa elikoptè, pa bourik, pa cheval, I don't know. Men lè w ap gade nèg sitwayen an k ap pale anglè, ou mande ki kote misye te aprann pale anglè. Bon, li pale anglè, tout moun tande, ou konprann. Ok? Ou di amèn. Misye achte bèl kostim, li fre. Ameriken, black ameriken, mefye black ameriken, e vòlè yo ye. M di w sa, ni fanm ni gason, mefye yo. Majorite, laplipa ladan yo. Mefye yo. Ebyen, pastè sa a, ki te akonpanye misye pou jwenn 1 milyon 700 mil dola sa a, misye bay pastè black ameriken sa aksè sou lajan an. Se gade nou gade, pandan se nan menm pastè black ameriken sa a ke misye te lwe legliz, se gade nou gade misye ap update legliz la, ap ranje legliz la, fikse legliz la. Misye vin mete sa nou rele e yon on balist, m pa konn, e misye vin fè legliz la yon lòt jan, misye update legliz la. M pa jwenn mo pou m di a. Misye update legliz la. Kounye a misye genlè al sou akawont la, li wè ke pastè a misye te bay aksè a retire 35 mil dola nan 1 milyon 700 mil dola a. Pandansetan, sou do fidèl yo k pral peye lajan sa a, tout non legliz la se sou non misye li ye wi. Ou menm k ap bay ti dim ou, ti pla kolèt ou, ti ofrann ou, se pou lafanmi, se nèg sa yo w ap regle afè yo. Kounye a la gon sèl diskisyon k pete, ebyen misye vin kite legliz la, misye al lwe on lòt legliz. Sa vle di ke, m pa konn kijan sa soti, pastè black ameriken sa te k pastè misye a, ki te fè misye jwenn kòb la tou nan on sans, m pa konnen, ebyen misye pati avèk 35 mil dola kach nan bounda l. Sou 1 milyon 700 mil dola sa a, misye te gen 12 mil dola pou l peye chak mwa. Tande byen lasosyete sa m ap di w la. M ap pale w de pastè ou kwè ladan k ap mennen w nan syèl yo. Tande byen sa m ap di w la. Ebyen, kiyès misye ap fòse pou bay 12 mil dola pa mwa a? Se mwen menm, se lòt yo, on pil ti malere, m vin jwenn legliz la, k ap pale anglè kolboso, e bwada, bwada, kòman w ye bwada? Te gen on nèg misye te renmen rele m bwada, kòman w ye bwada? Misye gen on grenn dan lò nan bouch li, bwada, bwada. Nèg sa yo se nan koupe zèb yo ye, nan koupe gazon, nan travay nan tomat, nan bagay. Nèg yo pa fè gwo kòb. E alepòk, lè m vin isi Ozetazini, alepòk, travay 1 an 7 dola l te ye. 7 dola, 8 dola. Mwen menm, alepòk, m te fè de djòb. On djòb 7 dola, on djòb 8 dola pou m montre w. Men m pa t rete nan youn nan yo paske mwen menm, m te gen on plan, on vizyon. M kòmanse avèk 7, 8 dola yo, men m pa rete ladan yo. Paske fòk gon kote pou kòmanse. Ok? Met sa nan tèt ou, gon kote pou kòmanse. Kounye a la, misye chèche enjenyè, se istwa m ap ba ou, tande byen, m prefere kanpe tout rès bagay yo m ba w istwa a. Sa pase nan Fort Lauderdale, Broward, Miami, Fort Lauderdale, Florid, ok, Sunrise Boulevard, Oakland Park Boulevard, se la sa te pase. Sa te pase nan Sistrunk. Si w konn Sistrunk monte sou Oakland, sou bagay, Sunrise Boulevard, Sistrunk, se la sa te pase, ok. M ba w kote sa te pase yo. Si w konn Sistrunk, sou Oakland Park Boulevard, Sunrise, ti mache, si w konnen yo, o State Road 7, nan zòn sa l te pase. Misye chèche enjenyè li, se isi m ap vin konnen ke ou ka gen anplasman tè a, enjenyè a vini l fè tout bagay pou ou, li di w men tip de kay, ou di enjenyè a men tip de kay ke w bezwen. Epi enjenyè a fè plan l ba ou l, epi l kote l ye a, se tankou se yon izin, se yon faktori, yo fè plan kay la, yo vin pote l ba ou pou yo depoze l sou baz la. Malerezman pou pastè bishop PHD doktè a, City Broward la pat ba misye aksè. Anvan pou ke, lè misye tap, misye sa misye te bezwen fè? Misye te parèt kòm, misye te bezwen parèt kòm pi gwo pastè ayisyen ki gen pi gwo legliz nan Broward la. Y ap twoke kòn yo dèyè a la, batay yo antre youn wi. Youn ap joure lòt, voye toya sou lòt wi. Nan ti bout Broward la ou wè dèyè a la wi. E men misye pat pran lòt pastè mete avè l. Paske yo pa ka antann yo. Majorite ladan yo pa ka antann yo. E se misye ki gen monopòl la, e se misye ki gen lajan. Li gen tè, li gen lajan. Men City a pa apwouve. City a pa apwouve, m panse ke se paske misye pat chèche moun met avè l. Misye panse ok l gen kòb la, l gen tè ke l ka bati. Enben City a pat apwouve ke gen legliz nan zòn nan. M pa konn se twòp legliz ki genyen, daprè sa m te tande. Ebyen apati de la, misye te bay yon kantite kòb pou yo te fè kò legliz la. Kounye a, lè kò legliz la fin fèt, baz la pa gentan fèt. Kounye a, konpayi an rele misye, kò legliz la prè pou ke yo pote l bay misye. Se mwen k ap di w pa konnen. Ann pase mizik. O, m pa gen mizik. Ann pase yon ti mizik. Adye! Ann pase yon ti mizik. Ann genlè pa gen mizik. Wi, m pa gen mizik, m pa gen mizik. An m kite la, an m kite la. M pa gen mizik. Èske w tande koze? Konpayi an rele, li di ke kò legliz la prè pou l vin, pou yo vin depoze l sou baz la. Baz legliz pa ko fèt. Rezon an, City a, vil la, mè la, meri a pa apwouve misye. Hey! Tèt misye cho. Finalman, m pa konn ki kote konpayi an te depoze bagay la, èske misye te fè konpayi an kenbe l, paske misye fin peye konpayi, konpayi fè pou travay ou. Kounye a ou pa ka di konpayi remèt ou kòb. Ban m chèche mizik pou m pase paske m pa ka fè bagay la san mizik. Ban m yon ti brek. Gen pastè ki di w pa tande mizik vodou. Gen pastè ki di lè w tande mizik vodou, lespri vodou ap tou antre nan tèt ou. Vye vye Gregory k t ap pran pran gwo lajounen k ap di bagay sa yo. Ban m yon ti mizik. Fè m tande yon ti mizik. Y ap radote nan figi moun. Yo voye tout radòt monte. E avèk inyoran parèy yo k ap tande yo. Ou mèt di m pa pwotestan, m pa kretyen, I don't care. Sa p ap soti anyen sou mwen. Je suis l'homme, le pragmateur. Je ne crains pas le danger. Non m se Fouchard. Si w ap chèche men mwen, mwen la nan de boul figi w. Je suis là, l'homme, le pragmateur. Si w pa konn sa sa ye la, se mwen k ap ba w esplikasyon de sa. Pran ti chèz ou chita pou tande enfòmasyon m ap ba w. Pran chèz ou chita pou tande enfòmasyon m ap ba w. Frè mwen. Kounya la, tèt misye cho. E misye genlè gen pwoblèm avèk tout moun yo lwe kay nan men yo. Se chak mwa misye yon kote, legliz la yon kote. Yon lè yon dimanch m al legliz, m fin bay ti kòlèt mwen, ti ladim mwen, ti bagay mwen. Misye di, O! Nou bezwen 12 mil dola pou ke nou peye loan 1.700 mil dola, 1 milyon 700 mil dola. E te gon madanm ki te di misye, e madanm nan kite legliz la avan lè. Madanm nan di misye konsa, Pastè, ti legliz sa w gen la a, w al pran yon loan 1 milyon 700 mil dola, sa k pral ede w peye l? O o! Misye prefere fè diskisyon a madanm nan. Madanm nan kite legliz la. M bliye non madanm sa, m pap chonje non l paske m kite legliz la lontan lontan, plis ke ventan de sla. Plis de ventan de sla. Bagay sa pase plis de ventan. Sa m ap di w la. Madanm nan kite legliz la paske l ap ba misye verite, li di ke ou pa gen ase de moun la a pou ede w peye 12 mil dola pa mwa. E lajan pou misye peye 1 milyon 700 mil dola a, misye genlè kòmanse peye l nan 1 milyon 700 mil dola chak mwa misye pran 12 mil dola l bay, chak mwa misye ap pran 12 mil dola bay. Chak mwa misye ap pran 12 mil dola bay, legliz pa fèt pou l ta rantre kòb, Meri a pa apwouve misye pou misye ta bati legliz la pou l ta gentan rantre de twa grapday. Paske ou konnen Ayisyen renmen bèl legliz. Mwen renmen bèl bagay. Se si e sèten, pou misye t ap gen yon gwo legliz nan Brawòd la la, misye t ap gen anpil moun vin la nan legliz sa. T ap gen, m si e sèten misye te gen ap t ap gen anpil moun vini. Se si e sèten tou m gen dwa pa t kite Brawòd m pou moute nan nò, pou moute pi wo. M te ka rete, paske se si m t ap travay, misye t ap ban m djòb, bagay sa yo. Kounye a la a, bank la ap mete chalè nan mouda misye, misye ap mete chalè nan mouda fidèl yo, menm jan w wè vakabon sa la a ap mete chalè nan mouda moun pou bay ladim, k ap di w ou pa gen dwa al bati kay ou, se pote kòb la ba li le dimanch. Enben se menm chalè sa a pastè Jan nan Brawòd t ap bay mwen menm e lèzot, mwen menm m se yon eklere, e lèzot inyoran ki te nan legliz la ki t ap tande misye. Ebyen, legliz la vin depatya, ti moso pa ti moso. Lè m vin marye, m kite legliz la. M vin move. Lè w ale, se yon pakèt de grenn moun, twa grenn moun, madanm misye vin mouri, pitit misye kite legliz la. Misye gen yon pitit li aktyèlman ki vyèj, yon ti gason. Misye fòse ti gason sa pou l pastè, m pa konn sa k fè misye pa ka pastè. Misye vyèj, misye pa nan fanm, misye te gen yon ti mennaj, m te la nan premye ti mennaj sa, m pa konn si se x ti mennaj misye te genyen. Yo tèlman egzije tifi a pou l sen, pou l mache dwat, tifi a pa kapab li bay vag. Tifi a gentan marye, fè pitit, gentan fè vi l, misye jis still, misye. Ti nonm sa ap kite 30 an ki dèyè, kite 30 an dèyè wi. Se yon ti nonm ki kite 30 an dèyè, ki prale. Misye pa ko ni marye, ni gen pitit. Papa kokobe misye. Papa anvoute misye, fè konnen se avèk yon fi vyèj pou l marye. Èske w tande lasosyete? Papa a Di misye se ak on fi vyèj pou l marye. Sè a pa t kapab, sè a gentan kite, ou pa konn ki valè gagòt sè a te fè. Gentan m te sè a te abite Awayi, sè a te o Japon, sè a te Lachin, sè a t ap flannen. Li pa t nan lojik papa a li menm. Ebyen, èske w konnen misye pèdi ni tè, ni 1 milyon 700 mil dola a? Yes! Misye pèdi ni tè a, ni 1 milyon 700 mil dola. Ou va di m kijan l fè pèdi tè a? Bank lan sezi tè a. Bank lan sezi tè a. Bank lan pran tè a. Kounye a se bank sa la, tè sa la, m kwè misye te gen pwojè pou l te fè legliz la avèk kèlke apateman. Omwen at least, misye pa ase tele paske se legliz la k nan tèt li, paske fòk se legliz, se doktè li ye, se PHD li ye. Misye te kapab fè apateman yo, enben yo pa apwouve. Yo pa apwouve legliz la. Men son, misye te bezwen fè yon legliz ekstraòdinè. Misye te gen dwa fè yon bagay epi l met legliz la anndan l wi. Si misye te entelijan. Ok, yo pa apwouve w, fè apatman yo. Fè apatman an. Epi, w a fè yon lòt bwat, anndan bwat sa a, legliz la ka anndan l. Mwen, nou konprann? Ou ka fè yon bwat, men anndan l ou wè se yon legliz. Misye pa t fè l konsa. Misye pèdi 1 milyon 700 mil dola, plis vòlè ak plis black ameriken pastè k fè misye bishop, PhD, whatever doktè a, ki pran 35 mil dola fè legliz pa l, ki nan ki update legliz pa l. Paske misye vin nan nesesite ap ensiste fidèl pou bay kòb, paske misye bezwen 12 mil dola chak mwa pou l peye bank lan, pa gen moun ki genyen l. Moun k ap touche 7 dola, k ap bay ti dim 10 dola, ti dim 20 dola. Ou bezwen 12 mil dola, ou pa gen yon kantite moun. Misye pa t gen yon kantite moun. Misye pa t gen yon maksimòm 250 moun legliz la non. An? M pa kwè misye te gen yon maksimòm 250 moun legliz la non. Kote w wè m ap pale avè w la, m pa t kwè sa non. Te gen moun, m te kwè n wè de twa moun, men m pa t kwè l te 150 moun. O, menm lè l ta 150 moun. Moun k ap ba w 20 dola, alarigè moun nan ba w yon 40 dola, yon 50 dola. Ok. Menm lè ke yon dimanch ou ranmase 10 000 dola, ou ranmase 1000 dola, e 4 dimanch ki genyen, ou fè 4000 dola. Fò w peye ples kote a, paske misye e lwe l te lwe ples la. Ou gen 12 000 dola pou bay. Menm lè w ta peye plis la, m pa konn si l te nan 1000 ou 2000, 1500, kèlkeswa. Bon, m rete, bon, menm lè m ta di misye rete yon 1000, yon 1000, yon 2500 dola. Rès la, misye ap foure kouto anba gòj moun pou yo fè misye jwenn 12 000 dola pou l peye. E menm lè yo ta fè w jwenn 12 000 dola pou mwa sa, lòt mwa, e fidèl yo li menm, yo pa gen kay yo pou yo peye yo menm. Gen fidèl ki gen kay, gen fidèl se ki gen apatman, fidèl la gen mortgage pa l tou li menm pou l peye. Se sa m ap pataje avè w pou montre w kijan nèg yo mechan. Nèg yo, yo bezwen legliz fè legliz, men se sou do moun pou yo fè legliz. Èske w la avè m? Èske w tande byen sa m di w la? Se sou do moun pou yo fè legliz. Ebyen, misye pèdi ni sak avèk tout krab ki te la. E sak la te plen krab. 1 milyon 700 mil dola. Gon lòt bagay m pa di w nan istwa a. Gon lòt bagay m pa di w nan istwa a. Pandan misye gen 1 milyon 700 mil dola sa nan men l, misye ouvè yon dilè machin Miami. Nan 1 milyon 700 mil dola a, misye te o, misye pran kòb. M pa konnen si l te mande komite aksè, m pa konn si l te mande komite pèmisyon, kòb la sou kanè l li ye, pèsonèl legliz, ou pa gen anyen pou di l. Ou pa gen lalwa pou di. Dayè nèg la se PhD. Li di w se PhD li ye. Li di w se bishop pou rele l. Li ensiste. Ou pa ka di pastè non, bishop. Doktè. M di w, li di m, lè madanm ni fin pran radòt yo t ap pran an nan men pastè blak ameriken an, li di madanm mwen gradye, kounye a se doktè Luniz. Madanm nan te rele Luniz. Se doktè Luniz pou nou di, pou nou rele l. Ou pa gen dwa di sè Luniz ankò non, se doktè Luniz. Doktè Luniz la lè l ap preche ou pa konn sa l ap pale, sa l di. Ou pa retwouve w ladan. Ou pa wè gen de moun lè l ap preche, ou wè li, ou retwouve w ladan. Li voye yon mesaj. Ou gentan konekte avè l. Mwen m pa janm konekte avè l mwen. Ebyen, misye achte de twa machin, li achte yon dilè, li te lwe yon dilè Miami vann machin. Misye pa t konn, bon, m kwè misye te konn vann machin deja, men kounye a lè w antre nan biznis vann machin, fò gen bank ki pou bay kredi, fò gen bank, fò gen konpayi asirans ki pou bay asirans. Tout bagay sa yo, se pa yon bagay misye te byen enbe ladan. Gen machin misye vann, misye pèdi machin yo, moun yo pa vin peye. Èske w wè gagòt, byeneme? Byeneme, èske w tande ki gagòt ki fèt nan 1 milyon 700 mil dola a? Èske w tande ki valè gagòt ki fèt nan 1 milyon 700 mil dola a? Ou pa te la. Se mwen ki te la. Se mwen ki viv li. E mwen k ap di w sa. Misye vann machin. Gen moun ki gen machin li pèdi moun yo. M pa konnen. E misye pa, ou konnen misye pa yon nèg ki pale yon anglè un peu raffiné. Se pa yon nèg ki gen yon anglè ou konprann sometime. E gen dwa moun, misye genlè pa t gen bon sekretè, misye genlè pa t mete moun avè l. Ebyen genlè se misye ki t ap vann grenn machin li. Se li ki t ap siyen grenn machin li. Se li ki t ap genlè, li pa t menm bay bank aksè avèk bagay yo. Ebyen kite m di w, dilè fèmen aprè kèlke tan. Sa vle di tout kote misye pase yo se gagòt. Dilè a fèmen konplètman, w a konn ki kantite machin misye te vann, ki kantite machin misye pèdi, ki kantite machin ki pa vann. Èske w la avè m, patriyòt? Patriyòt, èske w la avè m? Nan 1 milyon 700 mil dola a, gon pakèt gagòt ki fèt ladan. Sou do kretyen yo, pou yo peye 12 mil dola chak mwa pou misye. Lè misye te fè dilè a, e li envite legliz al priye, al manje, al fete. M te menm wè lè m rive, m te menm wè yon bèl ti Honda alepòk, m di si m te gen kòb m t ap pran ti Honda sa a. Paske m pa t gen yon bèl ti machin, se te yon ti bagay la m te genyen, yon ti Nissan Sentra. Premye ti machin mwen Ozetazini se yon ti Nissan Sentra. Lè m rive nan dilè a, m wè yon bèl grenn machin. E si m te alepòk ba yo te ban mwen, m t ap tou pran ti machin sa a. Yon bèl grenn ti machin, yon bèl ti Honda, pwòp. Ebyen kite m di w, nou te ale, n manje, nou priye, bagay, pwoteksyon, ap rele Jezi. Ebyen kite m di w, patriyòt, nan 1 milyon 700 mil dola misye fè tout gagòt sa yo. Misye pèdi legliz, li pèdi tè, li pèdi dilè, misye pèdi fidèl, misye pèdi madanm ni tou, madanm misye mouri, epi misye pèdi tout bon moun ki te ka sipòte l yo. Se de twa grenn payas inyoran ki rete nan legliz la. Se sa m t ap pataje avè w. M pral fè w kontinye tande vagabon sa ki t ap ranse radote la. Fè w tande l ankò. Ou pa wont? M ap refè w tande l ankò avèk pasyans pou wè kijan yon nèg ap trete w si w pa wont paske w ap bati kay Ayiti ou pa pot kòb legliz. Li di w konsa, lè w rele l, ou mande l ray pou al legliz la, li pa okipe w kou chen. Paske li di w machin l ap kondi a, machin li an chè. Sou do w li te achte machin nan wi. Sou do w li ou kontribye pou l achte machin nan. Kounye a machin sa twò luxueuse pou ou, ou pa ka monte machin nan ankò. Li te ba w yon ray yon premye fwa, ou pa ba anyen, li pa ka kontinye ba w ray. Sa vle di se legliz de Jezi sa a, nèg yo ap pale w yon legliz vann lo patat, lo mazonbèl, lo bannann, lo bagay. Se sa k fè mwen renmen pastè Davius. Lè w wè l ap dechouke yo konsa, lè w wè l ap antre anndan trip yo konsa, lè w wè l ap foure men l nan gòj yo pou rale malpwòprete nan gòj yo konsa, m kontan paske misye di w gon pakèt vagabon ki fè konnen fidèl pral nan syèl paske yo pa vle travay, yo pa, se tout lajounen y ap fè jèn, y ap priye, yo pral nan syèl. Syèl te bati pou yo, yo gen yon kò imen pou viv sou latè, yo di yo pral nan syèl. Ki kote sa ekri? Kilès ki te di yo sa? Pa gen moun ki konnen. Ann tande vagabon pou yon dènye fwa. N ap kanpe la. E nou p ap ka gentan pran pastè Gregory, n ap pran pastè Gregory yon lòt fwa pou ou. E nou pran vagabon sa a, n ap pral pataje l avè w. Se te yon plezi pou n te avè w. Se yon plezi pou m te avè w. M ba w yon bèl istwa. Ou menm ki kretyen, si w vle kite nèg yo fè w pòv, ou menm ki kite nèg yo pran tout sa w genyen, ap fèk gade mouda w. Mwen m ap flanbe mouda yo la, ou menm. M ap flanbe mouda yo la. Gen ladan yo k di m pa tande, ou pa gen dwa tande mizik vodou. M pa, e pa tout, m ka tande yon mizik vodou. Sa k di m pa ka tande mizik vodou? Mwen, m renmen vibe, m renmen beat. Depi beat la fè m mache, m tande l. Ou pa konprann? Depi beat la fè mache nan san m, m tande l. M pa gen lwa m pa sèvi, lwa m pa sèvi, estati m pa sèvi anyen mwen menm. Tankou Boukman ti mizik sa m renmen tande l. Pandan m ap pale pawòl pwotestan levanjil la, se sa m ap tande la. M ap vini avèk votou babilonyen yo rele Grégory Toussaint an pou ou, ki chita nan Miami, gen dè milye de pèsòn devan, dè milye inyoran. Gen moun ki konn li ladan yo, wi. Gen moun ki konn li byen, wi. Gen moun ki konn li ti li, ti lèt byen fen, wi. Ki chita devan misye kòm dè inyoran, yo kwè ladan. Li di yo yo pral nan syèl. M pral vini avè l pou ou nan pwochèn emisyon ke m ap fè. Se te yon plezi pou m avè w. Lè w fin tande videyo sa a, ou t ap tande Alpha One Media, m t ap fè radyografi vagabon sa a. M pa konn non l men se sou TikTok la m jwenn li. Paske sa l ap di yo tèlman nève m e tèlman fè m mal pou m wè kijan yon vagabon ap piye parèy li, moun ki gen menm konpre, ki gen menm gwoup DNA avè l, e ki soti nan menm mizè avè l. Pandan l vin isi la Ozetazini, li pwofite, e, ou konprann, detripe moun sa yo, piye yo, fè yo konnen ke lè yo pa bay, yo pa moun. Èske w wè ki jan de moun ki kanpe k ap preche w levanjil? Si se levanjil sa k pou mennen m nan syèl, m pa pral nan syèl. Si se levanjil sa k pou mennen m nan syèl, m pa pral nan syèl. M bay vag. M di w sa jodi a. Si w pa t konn sa, m di w sa. Si se levanjil sa k pou mennen m nan syèl, m ap fè wonn pòt. Se te yon plezi pou m avè w. Non pa m se Fouchard, l'homme, le pragmateur, je ne crains pas le danger, je ris le danger. Moi, je suis un pragmateur. Se te yon plezi pou te tande Alpha One Media, Radiographie pou nan savoir. Bye.